close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Alright, let's have this discussion like real quick. Ann pale de sa byen rapid. Vacations. Mwen pale sa sou Instagram tou dènyèman, YouTube. Se moman kòmsi pou fake Haitians yo soti, like, you know, once a year, May 18th. Se fèt di drapo, se lè sa wè tout moun ap rep Haiti, drapo an e tou. So, am I a fake Haitian? Well, are we all fake? Èske nou tout fake, mezanmi? M pa kwè nou tout fake. Like, but yeah, it is kinda weird. Kòmsi si w wè kòmsi yon pakèt Ayisyen, se 18 me sèlman kòmsi ou wè yo poste. Right? Oubyen se lè premye janvye e lè 18 me se lè sa yo sèlman poste, se lè sa yo sèlman kòmsi yo Ayisyen. Which is a weird thought. Paske ou pa ka di moun nan se yon fake Haitian, paske se nan de fwa sa yo sèlman, oubyen kòmsi grenn fwa sa sèlman kòmsi ke li rep Haiti, the Haitian flag. Paske, èske tout rès ane an kòmsi li pa Ayisyen? Èske tout rès ane an li oblije kòmsi mete yon drapo sou tèt li? Oubyen kòmsi reprezante Ayisyen? Like, kòman w defini yon fake Haitian? I would like to know that. Like, what do you have to do to be part of the fake Haitian community? It's like, mwen m pa konsidere kòmsi Haitian yo fake nan sans sa, jan moun yo di l la. Yeah, it's weird kòmsi chak 18 me se lè sa w wè tout plen Ayisyen kòmsi sou Instagram, se lè sa w wè plen Ayisyen repping their country and whatever. But that doesn't mean they're fake. Gen dwa kòmsi gen plizyè lòt bagay kòmsi ki ap fè in the background ke w pa janm konnen, alright? Ou pa konnen. And the other thing is, why do I have to? Jis paske w mete yon bagay kòmsi sou Instagram, sou Facebook, kòmsi pou rep your country, it could be all fake. For what I know. Kòman m pral fè konnen? Yon moun kòmsi k ap pale Ayiti, de Ayiti kòmsi 24 è sou 24, mete tout sa ki bon sa de Ayiti, 24 sou 24, kòmsi sou paj li. That person could also be a fake Haitian. Poukisa? Paske you know damn well, se pa sèlman bon bagay ki ansanm avèk Ayiti. Nou renmen bere Ayiti twòp, nan mete sèl sa kòmsi ke nou renmen tande yo. Lè kont, lè krikrak, lè bèl plaj ki gen Ayiti, lè bèl sesi, lè bèl sela, lè bèl se lòt bò. But nou pa pale ansanm, nou pa pale de lòt pwoblèm kòmsi ki nan peyi an. Like, for me, that's also being a fake Haitian, right? Fake Haitian is not all about kòmsi repping your country once a year or twice a year. Fake Haitians, which is a weird thing to say, mwen m rele Ayisyen ipokrit. That's me. And, e pa ke kòmsi mwen perfect, m konnen ke gen de bagay ke m gen dwa fè ke lòt moun kòmsi pa santi m ke m reprezante Ayiti ase. E gen de bagay kòmsi ke m gen dwa fè, kòmsi ke moun twouve, okay, yes, like, I'm repping my country. But at the same time, then I'm not gonna call myself fake, or they should not be calling anybody fake just because you don't show yourself as a freaking kòmsi Haitian mannequin, like, you know, tout kote w pase, Haiti, Haiti, ooh, ooh, like that. It's weird. It is weird. Like, nothing can change the fact that you're Haitian. Ou pa ka chanje le fait ke ou se Ayisyen. Like, jis paske ou pa fè yon seri de bagay ke moun expect from you, like, oubyen ou fè yon seri de bagay ke moun want to see, pa vle di kòmsi you're a good Haitian or a non-fake Haitian. It's just, you know, all subjective. I just see it as that. We tend to be hypocritical. That's one thing. De moun plis ke lòt. Tout moun pa nan menm nivo d'ipokrizi when it comes to Haiti. But, yeah. Yeah. We all can be fake. If we're gonna call people fake for being, you know, for doing those things, we all can be fake. Gen de bagay kòmsi ke w fè, ki pa reprezante Ayiti ditou, gen de bagay ke kòmsi ke w fè tou, e pa kòmsi w fè l an tout tan. Ok? So, anyways, that's my two cents on this fake Haitianness. Fake Haitianinity. E sa k sot pase nan tèt mwen la kounye a. Anyways, that's that. And.